nan tole. Depi lè m tonbe damou, ou fè m vole, ou ki kontwole m, baby, pou mwen fou. I say love sa soti pou l fè mal. Yo, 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 mezanmi, m gon nouvèl pou nou. Fanatik Kenny, fanatik Kai, m gon gwo, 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 gwo nouvèl pou nou jodi a la. Gen kè k ap sote la, wi. Gen kè k ap sote, wi. Fò m met yon ti, fò m met yon ti air conditionné. Paske m kòmanse cho. Mwen menm pèsonèlman, m kòmanse cho. Tann yon ti moman. Ok. Fanatik Kenny. Fanatik Kai. M gon gwo, gwo, gwo nouvèl pou nou. Rete, ban m wè, m ka di 14 minit. 14 minit ki rete. Tout fanatik mizik, tout fanatik Kenny, tout fanatik Richard Cavé, tout fanatik Kai. Ah. Dènyèman nou lage yon postè sou entènèt la, men nou pa t di kisa l te ye, nou pa t anonse anyen. Gen moun ki te di se yon fim ke nou pral fè, gen moun ki te di, gen anpil moun ki te di yo. Men Richard, men Richard, talè, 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 men Richard, fò m kòmanse fin pale, fò m kòmanse pale. Yo zanmi m! Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k pral gen talè la zanmi m? Nan solèy mwen menm. Wè figi m vin tou nwa. Ou an nwa vre. Yo. M chanje koulè. M wè m koulè avè m wi. M pa bezwen douko. Yo, piti, m tèlman eksite, man. Zanmi m. Yo. Zanmi m. Talè, talè, kite m pale, kite m pale. Sa k pral gen la? Yo, kòmsi m anvi, m pa ka, m pa vle ret tann. Se pou n tou lage, pou n tou lage la rapid. Kach. Kòmsi nan 10 minit, lage yon ti tizè biw. E sa m ap di yo la a wi. Ou gentan lage sa? So ou panse m ta dwe fè sa? Ann lage l monchè. Yo, ki sa n ap kenbe a? Ann lage yon bagay monchè. Bon ok, n ap lage yon ti piti. Tande, tande, paske dènyèman, paske dènyèman, jan m t ap di w la zanmi m, m te jis vle lage l ba yo, m te jis vle lage l ba yo konsa. Non, tande, la, Yo Kenny, twòp tan. Gen moun k ap di ma wè kanaval, ok kanaval ap pase, mizik la ap lage, mizik la ap lage. Ann lage yon tizè la kounye an, epi n ap tann, n ap tann feedback la. Non, fò nou lage, fò nou lage yon kote pou nou wè jan lari ap resevwa l. Wè. So, si lari a byen resevwa l, n ap lage. Si lari a byen resevwa tizè a. Wi, tizè a. N ap lage l nan 2 jou, 3 jou. Antouka, bro, m te kontan travay la, men. Tande, m t ap di moun yo talè a ke lè postè a te lage a, gen anpil moun ki t ap di se yon fim ke nou pral fè. Gen anpil moun ki t ap di se yon, m pa konnen, se yon feyton ki pral soti. Se yon feyton. Zanmi m, m ap tande bagay sa nan studio a la, zanmi m. Gen danje. Gen danje. Wè, monchè, ou konn sa m te renmen? Bon, mwen menm m renmen, fò m di tout moun ke m renmen jan Kenny di travay la. Nou voye yon premye bagay, Kenny di, m di Kenny a, nou poko ladann. Nou voye yon dezyèm bagay, Kenny di nou poko ladann. Non. E nou goumen pou li. Dènye bagay ou voye ban mwen ki bon, se lè m Brezil la. Se pandan m Brezil la. Wè. Finalman, ey, sa w te voye ban mwen, sa w te voye ban mwen, sa w te voye ban mwen deja, ou te ka toujou di, ou pa t potko janm tande l nan kas. So, lè m te tande l nan kas, m di, waw. Wè, non, m panse nou gon ti bagay ki dous. M panse nou gon ti bagay ki, medam yo pral kontan, epi alafen, gason yo pral jwenn, tout moun jwenn wi la, ou dakò? Epi kèt, nou modèn, nou modèn. Ok, si gon nèg kòmsi ki panse kòmsi son konpa dirèk ki pral jwe la, bon. Zafè w, fache, fache nan pantalon. Men nou menm nou, m panse ke la, nou look good. Bon, antouka, fanatik yo nan 10 minit. Nan 10 minit. Ey, kilè Lekoto la la? E, w ap vann mwen. Ou pa bezwen konn kote m ye. Nan 10 minit. E a Brezil ou ye? Nan 10 minit. Nan 10 minit, n ap lage. Nan 10 minit, n ap lage teaser a, epi fanatik yo, epi Kenny, n ap fè yon ti live ankò pou n tounen, pou n pale, pou n di sa n panse, sa moun yo panse. Apre, apre, apre. Apre, apre lage a. Apre yaw la! Apre yaw la! E apre teaser, apre teaser n ap tounen live. Apre teaser n ap tounen live. Ok, ok. Bon bagay. Ok. Peace. Alèz. Jan m te di nou, se pa yon feyton, se pa yon, se pa yon, se pa la casa de papel, jan yo rele, jan yo rele bagay yo. Se yon mizik, ok? Jan postè a te fèt la, pa t gen pyès, pa t gen pyès non, pa t gen pyès ni non pa m, ni non, ni non Richard. Se jis yon foto. So, mwen menm, kòm m te gentan kòmanse di nou deja, se yon mizik. E, Kenny Kay, nouvo slogan an se Kenny Kay. Nouvo, I mean, m ap mal pale. Nouvo slogan an se Kenny Kay, Nou fè 2 kabès ok Kenny Kay lè w pran Kenny ki gen K lè w pran Kay ki kòmanse pa K nou fè 2 kabès. Sa e nouvo slogan sa e nouvo slogan lari a pa gen lòt slogan ankò apre Kenny Kay nou fè 2 kabès. So mete sa nan kran ou mete sa nan tèt ou paske sa pral nouvo slogan lari a Kenny Kay nou fè 2 kabès. Nouvo slogan lari a. Alright. So, mwen menm avèk Maestro Richard nou travay di. Nou fè ale retou, m antre New York, Richard antre Miami spesyalman. So nou fè anpil, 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 anpil. Kòmsi m ta di w trajè pou mizik sa a reyalize. Anpil sakrifis pou mizik sa a reyalize. Richard se yon nèg ki pa dòmi. Misye pa dòmi, so eksperyans mwen menm avèk misye nan mizik sa a, se te yon bagay kòmsi m ta di w, bagay lame, bagay granmoun, paske m poko janm fè tout tan sa a, dòmi ap pete je m, m pa ka al lakay mwen. Katrè di maten, senkè di maten, dòmi ap pete je m, m pa ka al lakay mwen paske fò mizik la fini. So, E m kwè ke tout sakrifis sa yo nou mete nan mizik la se pa pou, se pa, se pa, se pa pou, se pa an ven. So, nou mete anpil travay, anpil jarèt nan mizik la. On sanm di anpil konsantrasyon pou nou reyalize en record sa. So, talè konsa, talè konsa, 7 è, n ap lage yon teaser pou nou. N ap lage yon teaser pou a 7 è. So, apre teaser a fin lage, m jwenn yon de twa comment, yon de twa like, m ap retounen egzakteman pou a 7 è, I mean, egzakteman apre m fin lage videyo a, apre de twa comment, apre de twa like, whatever, views, m ap tounen pou m pou nou fè yon ti deba sou teaser a spesyalman, pou nou di m sa nou panse de sa k pral soti a. So, fanatik Kenny, Al jwenn Kay, fanatik Kay vin jwenn Kenny. So n ap fè yon sèl. Fanatik Kenny al jwenn Kay, fanatik Kay vin jwenn Kenny. So, an nou, an nou, an nou fè bagay yo ansanm. Ok? An nou fè bagay yo ansanm. Fanatik Kenny al jwenn Kay, fanatik Kay vin jwenn Kenny. Paske pral gen bagay. M konnen gen moun ki pral di Kenny se featuring sèlman. Non, se pa featuring sèlman. Featuring yo se apèl yo fè avè m. Ok? Se apèl yo fè avè m. Paske nan moman an, li pa youn, li pa de, li pa twa, li pa kat. Just one, on sèl Kenny. On sèl Kenny. Dayè gen moun, m ka di w, k ap chache featuring sa atè, pa ka jwenn li. Featuring a Kay. M sonje Richard. Richard te kote. Men bon, m ap tande moun sa yo nan radyo aktyèlman la, m sou menm trak avè yo. So, se yon plezi. So, m fyè de tèt mwen. So, fanatik Kenny, al jwenn Richard, al jwenn Kay. Fanatik Kay vin jwenn Kenny. Kenny Kay nou fè 2 kabès. Jan wè m di nou an, nan 5 minit, n ap lage yon teaser, e apre teaser a, n ap tounen live pou nou fè yon ti deba sou teaser a. So, m renmen nou anpil. Pa ale lwen, rete pre telefòn nou, rete sou Instagram paske pral gen bagay talè a 7 è, y ap bon ti bagay. Chache kas ou, si w nan machin ou, mete Bluetooth ou, si w gen gwo speaker lakay ou, mete yo, mete yo, mete yo prè, paske m vle w tande tout sa k pral di la e tout sa k pral fèt la, tout son nan mizik sa. Pa gaspiye mizik la, ok? M renmen nou anpil, talè konsa n ap tounen ankò. Nan 4 minit. Sa m pran la. Se tankou m nan m ap.